Carel se nèg Pòdpè. Alò, mwen fèt Basen Ble. Menm lekòl Pòdpè, bon, se menm komin nan, se 30 minit de vil Pòdpè. Se kòm si on nèg ki fèt Laplèn epi l al nan mache Pòtoprens, l al nan mache Santrovil, oubyen Kwadèboukè, pa egzanp. Se pratikman menm bagay. Si m ta vle sitiye jewografikman Basen Ble e Pòdepè, e Pòdepè, vil Pòdepè. Men a 12, 13 an, mwen te al lekòl Pòdpè. E m frekante menm ansyèn kolèj ke Carel Pèd te frekante. Letan m al lekòl Pòdepè, m kwè Carel fèk kite Pòtoprens. Kite Pòdepè, li menm l antre Pòtoprens pou vin fè radyo, se te an 2001. Mwen, m antre kolèj Notre-Dame de Lourdes, Carel kite Pòdepè, li fini l al Pòtoprens. Donk, m pa gen chans rankontre Carel Pèd vreman nan kolèj Notre-Dame de Lourdes. Men, lè m antre Pòtoprens an 2007, an 2004, pa egzanp, m pral kòmanse tande Carel Pèd nan radyo an 2005, nan Radio One. E m pral yon fidèl oditè, bagay sa yo, bon. E mwen wè tout evolisyon Carel pran nan Digicel Stars, e m te toujou anvi fè radyo tou. Mwen sonje, m te konn al nan Radio One, m te konn ekri de ti snippet, spot pou m te pwopoze Carel as, m te konn pwopoze misye de ti spot, bagay sa yo pou show Carel la. Donk se yon nèg m te konn, pou m di sa, se yon nèg ke m te konn swiv. Se yon modèl. Paske misye gentan high level la nan 2007. De 2001 a 2007, misye gentan high level. Mwen menm, m apèn fin fè filo, ki laj m gen lè sa a? M apèn gen 20 an, 19, 20 an. Mwen menm, m vin ap gade sa Carel ap fè. E mwen menm, m te toujou yon animatè konpa nan Planèt Kreyòl, Vizyon 2000. M toujou gad sa. Men Carel pa te toujou yon animatè, pa yon animatè konpa. Se yon nèg ki jwe tout mizik, men li pa t janm vann tèt li kòm yon animatè konpa. Li te toujou jwe tout mizik. E dayè, m ka di, youn nan moun ki entwodui kesyon jwe konpa nan maten nan radyo Pòtoprens, mwen menm se la m tande l, m pa konn si gen moun ki te konn fè l anvan, se Carel. Lè albòm Richie a soti an 2005, Happy 50 Konpa se premye mizik ki te soti pou t anonse albòm nan, piske jiyè ta pral rive te pral fè konpa 50 an, se Carel ki te jwe sa anvan. Misye te toujou gen anpil eksklizivite anvan, paske misye te branche teknoloji. Donk, lè m leve le maten, 6 è, 7 è, m toujou tande show Carel la k pral kòmanse. M te yon oditè. M antre nan radyo RCH, Planèt Kreyòl, e m ap kwaze ak Carel nan konferans de près. Nou, lè nou wè, oke, nou pale, bèl akèy, men pa janm ditou gen kras animozite antre nou de a. Sa pa janm fèt. Lè Zafèm t ap fè grand premyè live li, m se sèl medya ki te la. Gen anpil animatè k ap itilize Carel pou met anfas mwen paske lè yo fin goumen kont mwen, yo echwe. Nou chwazi move moun nan. E m konn tout animatè ki mennen gè dirèk avè m e ni sa k mennen gè anba anba avè m. Èske pa gen konpetisyon ant mwen menm ak Carel? Wi, men se yon konpetisyon k ap fèt nan yon respè. Nou poko janm rive yon kote pou nou wè youn pou nou pa pale. Se te pou eksklizivite entèvyou nèg ap goumen. Se nou ka goumen pou eksklizivite. Pa itilize Carel paske mwen m plede fè eksklizivite. Plede, plede. Nu Look, Klass, Zafèm, Zenglen. Pou m site gwo sa yo sèlman. Disip. M plede, plede fè entèvyou eksklizif. Jodi a, entèvyou eksklizif pa ka detèmine Guy Wewe paske m plede fè l. Sitou avèk yon moun ke mwen fè l deja. M ta piti anpil pou m pa ta respekte ou pou m ta gen pwoblèm avèk yon nèg ke mwen grandi wè jodi a ke anpil moun chwazi m nan menm linèt, yo wè m nan menm linèt avè l. Donk, s on glwa pou mwen, s on gwo eksplwa. M te fanatik, jodi a, nou pa t menm konnen, jodi a n ap konpare oubyen n ap eseye gade. Epi m ap di nou sa, mwen avèk Carel pa fè menm bagay. Carel gen stil pa l, mwen m gen stil pa m. Men nou konplemantè. M p ap ban nou manti, m ap di sa jodi a pou la premyè fwa, m pa t janm anvi Carel. Paske si m te Carel, m pa t ap Guy Wewe. Paske Carel te egziste deja. Donk, si te gen yon Carel anndan m, m pa t ap Guy Wewe. Gade byen pou wè si m pa egziste. Donk, misye te modèl mwen, m pa t chwazi li. M te chwazi enspire de li. Youn nan bagay m a di moun yo ki fò. Premye fwa m antre nan yon magazen Manhattan elektwonik, se a Carel Pèd. Manhattan, B&H. Alepòk, lè Carel mennen m, l achte materyèl pou anviwon 3000 dola. M pa t ka achte pou 100 dola. Misye rele m, nou te Nouyòk, nan Lebòde, misye di, Yo! Ann al, ann al, ann al, ann al, ann al, ann al Manhattan. M pral mennen w nan pi gwo magazen elektwonik. Nou rive nan magazen, misye achte pou 3000 dola bagay. Misye achte limyè pou plezi kanaval, bagay sa yo. Mwen lè sa m pa wè m ka achte yon anyen. Epi n al yon kote, n al manje sushi. Epi Carel jwenn yon parking, gwo pakè, waw, li di, waw, bon parking. Nan chita anndan an, n ap manje sushi. Lè nou rive, nou jwenn yon tikè sou machin nan. Epi lè Carel gade pano a, li di, woy, se te pou machin k ap debake. Men kiyès n ap mande? Kòman m pral fè gen engratitid? Kounye a mwen avèk Carel ankò, nou pran avyon, nou desann Florida, m kwè te gen Djakout ki t ap fè grand premyè li an septanm avèk yon albòm yo te soti, yo te rele Lòd nan dezòd, yon bagay konsa. M pa sonje ki ane egzakteman. M al nan Guitar Center avèk Carel Pèd. Te genyen batè, ansyen batè Kreyòl la, ki misye pase nan Disip, misye fè son kounye a, ki t ap travay anndan an. Carel achte yon mikwo Cobalt, fè m kado pou 60 dola. E moun sa n ap mete m anfas li a. Misye achte yon mikwo, m pa janm bliye non an. Mikwo a te vann, misye, yon mikwo Cobalt, li vann pou 60 dola, misye achte, fè m kado. Lè sa m ap grandi, m ap aprann, m ap enspire de. Mwen m jire pou m pa kanpe anfas pèsòn ki enspire Guy Wewe nan radyo. Pa itilize Carel pou met anfas mwen, nou k pou vini mesye. N ap itilize Carel, men pa Carel nou renmen vre. Se paske nou rayi m, nou bezwen atenn mwen, nou itilize Carel. Se nou k pou vini, paske nou itilize tout bagay yo deja. E nou k pou vini. Mwen menm, lè m t ap grandi nan, m t ap enspire de Carel, m te enspire de misye, men m pa t pale l mal pou m te Guy Wewe. Wè, m pa pale misye mal. Jodi a, nou ankò ap mete m a misye, nou. Donk, m te mwen menm enspire de misye. E m pa t anvi Carel. M pa t anvi fè Carel. Paske m konnen si m te fè Carel, m pa t ap Guy Wewe. Jodi a, li klè ke gen yon Guy Wewe, gon Carel. Pandan Guy Wewe enspire de sa Carel te konn fè. Nou dakò sou sa, gon Guy Wewe, gon Carel. Menm si Zafèm te ban m premye entèvyou, jodi a si yo bay Carel li, ankò yon fwa sa pwouve sa l vle di a, se paske nou diferan e nou gen enpòtans nou. M te vle bay ti anekdòt sa yo sèlman pou m te montre n ki kote mwen soti a Carel. Tout nèg k ap eseye senje oubyen eseye detwi m yo, jiskaprezan nou poko fè mye ni ke mwen, ni ke Carel.